Hello hello mes amours, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou. Avan menm ke m antre nan video a, m ap remèsye tout ansyen abòne m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abòne yo, welcome. Pa bliye kontinye abòne, like, pataje. Banm kite nou ansanm avèk intro m nan. Pawòl anpil la fini. Eliante ki lage pòs sa la, li di konsa, li deside rele nou jodi a, nou tout pale de sa k pase a. Bondye sèl ki konnen sa k ap pase de zanmitay la. M ap mande nou tanpri, ann sipòte l, ankouraje l avèk gwosès la, strès pa dous ditou lè yon moun ansent, sa ka pi mal, ann mete tèt nou ansanm pou nou viv. Èske nou tande? Yon moun ki fin viktim de yon zanmi, bon ou te konnen w te ansent poukisa w t al chwazi trèt li bagay sa yo epi gade kounya sou stati l jan l ap mande pou follower pa l yo ankouraje w pou yo sesi pou yo sela jis pou pa strese paske li konnen ou ansent. Ebyen aprè pòs sa. M pral moutre nou sa Eliante li menm li lage ankò sou stati l. Li di no more new friend, li pa bezwen nouvo zanmi ankò. Ou te gentan trèt li, ou te gentan wale, ret nan limit ou. Ok, ret nan limit FDX ou l pa bezwen w ankò. Moun mwen byen avè yo kounye a, mwen ta swete nou rete zanmi paske mwen renmen nou. Kounye a l ap pale pou Kira, pou Darla, pou lòt yo, ou konprann mwen? Epi l di, mwen konnen anpil moun ap di entènèt pa bèl. Ok, zen entènèt pa bèl. Men mwen ki deside pataje vi m sou nèt la. Mwen pa pèfèk, sa m ap pase a mwen konnen anpil moun pase yo tou. Diferans lan vi pa m piblik, se chwa pa m pou m pibliye l. N ap oblije pase enpe de bagay avèk mwen. N ap jwenn anpil bagay, li ka siksè mwen ka fè nan vi m, li ka pwoblèm relasyon oubyen zanmi de vi pa m. Sa k vle jije m, fè l, mwen pa kyè. I love you YouTube e pa gen anyen oubyen okenn moun ki ka fè m kite l. Love Eliante Matelier. Kèlkeswa kritik, kèlkeswa tach nou ta ba li, kèlkeswa non nou ta ba l pote, li deja fè nou konnen li p ap kite YouTube. Pa gen moun ki ka fè l kite l. Ok pa gen moun ki ka fèl kitel. Epi tou la li di konsa, mwen vrèman apresye nou team Eliante mwen yo. Nou toujou la avèk mwen nan tout sans. Nou tankou yon fanmi pou mwen. Mwen apresye mennaj mwen Keyla e tout zanmi mwen yo ki toujou kanpe avèk mwen. I love you so much guys. Ebyen se konsa Eliante li menm li tap pale aprè ke li te fin resevwa apèl moun ki trèt li a, m pa bezwen site non moun, men n ap gentan konnen kiyès nan zanmi yo ki ansent, tankou moun ki te gentan ap di w Dala maledve, Dala se kochon, ok kounya na sispann fè pawòl pa nou, ebyen la ti tèt zen an mete fen, mwen pa konnen si l prale pi lwen ak si li tou close la, ok cheri m yo, bye!